depi yè menm. Oh, kote w sot la, cheri? M ap antre lakay mwen. W ap antre lakay ou? Bon, w ap soti, cheri, menm si w pa di m w ap soti, epi se pandan. Sa k fè m pa di w? Paske w pa t rele m ki fè m pa di w. Non, sa vle di w ap soti, se mwen ki pou te rele w pou te. Sa se yon pwoblèm si w te rele m maten an? Non, sa pa pwoblèm, cheri, men m yon ti jan okipe, epi telefòn ou pa t gen chaj. Se sa k fè m pa t rele w, cheri. Mwen menm m pa t gen minit. Si w te met minit pou mwen yè, m t ap leve, m t ap gen minit pou mwen. Kite sa, kite sa. Kote w sot la? Men m di w m pa sot okenn kote, m ap antre lakay mwen. Anben w pa sot okenn kote, sa vle di w ka annik soti w al nan lari a konsa epi w antre lakay ou? Ou sot yon kote, cheri, kisa w sot regle? M sot al regle yon bagay. Sa vle di sa w sot regle a pa gen non? Ah cheri, laisse tomber. E ou menm, kote w ta pral la? Non mwen, m se yon bagay m pral regle pou manman m. Anben ok. Ou wè m konekte, Rose, Rose, wè. Ebyen sa n ap fè? Ou pral regle sa w ap regle a, ou ap antre lakay mwen? Kounya mwen ou pa ka fè yon ti tan ansanm avè m? Men nou nan lari la. Non m konnen nou nan lari sèt, men kanmenm m panse nou ka fè yon byen nou ka aprè. Ou ka al lakay ou, m ka menm mete w devan aprè sa m retounen, sa w panse? Oubyen ou prale? Paske m pa ta vle pou tonton ta vin jwenn nou nan lari a la pou l ta pale konsa. Kote fi ki bay gou Rachel la fè la depi maten je m pa tonbe sou li a. Ban m rele ti baby a tande. Petèt l a vin lakay mwen pito pandan manmi pa la. Alo, cheri. Kote w ye la a? Ebyen bebe, sa w fè la a? Vin kote m non. Manmi pa la non. W ap vin lakay la? Ah cheri, manmi pa la. Manmi pa la, l poko ap vini. Ou mèt vini bebe, m byen anvi wè w la. Non, li pa la. Dakò cheri, m ap tann ou. Paske m pa ta vle pou tonton vin wè nou nan lari a la pou l pale anpil afè. So m panse m konn lakay ou, m panse m alèz lakay ou pi, lè m ka al lakay ou pou nou fè tout tan, pou nou pale tou sa. Men de preferans m panse m ap vin lakay ou pou nou ka pale sa. Olye nou kanpe nan lari a la n ap pale. Ou manke m osi. Paske m tèlman panse avè w, m ap dòmi kòmsi se ou ki te sou kabann nan ansanm avèk mwen. Ou kwè sa? Wi cheri. Donk m ap tann ou pita. M panse pita n ap deja. M ap tann ou deja. Ebyen ale pito, ale dòmi. E kot zòt mete m devan? Mwen mete w devan? Ou konnen sa w panse depi se jis sa vin di pase. Ou tèlman gen paske fò n gentan regle bagay la epi. Ok baby. Ale dòmi cheri, pa pale sa. M pa jwenn. Bebe. Pa ti solèy non, bebe. Kòman w ye menm, bebe? Ah, m anfòm, cheri, ou menm? Ah, m anfòm, ou manje? Ah. Bagay yo pa gra jodi a nou menm, ou konnen. Tèt chaje, men gen pou goute. Wi, pa ti solèy nou te deyò a la. Ah, ou pa bezwen di m, mwen soti m ta pral soti, m tou oblije pa soti ankò. Ou di manman pa la. Non, Fè m vin la. Manmi pa la, manmi pa la. Manmi sa fè m renmen m cheri. Mwen bèl anpil. Mèsi. Manmi, ay se vre. Manmi sa tout bagay ok? Wi, tout bagay ok. Sèl ou k la? Bon, m pa ka di se sèl mwen ki la non, koz sista m anndan. Genlè nou pa fin close. Genlè nou pa fin close. Nou te pale sa deja. Ou pa bezwen poze kesyon sa ankò bebe. Mwen cheri anvi love wi bebe. Lage mwen silvouplè, avèk wè cheve a vin long pou mwen. Ti bo mwen. Wi. Toujou gen moun konsa. Oh. Ou konnen kesyon gason toujou ap poze fanm. M pa konnen. Pa poze m kesyon sa. Si m pa t renmen w tou, m pa t ap avè w. Ou wè sa cheri, ou te ka poze m kesyon pou m pa t reponn ou. Men pa poze m kesyon sa cheri, ok? E se poze m ou pran. Ah, m pa bezwen poze w li paske m gentan konnen repons lan deja. Ou fè m konfyans anpil. Mwen kò kontan de sa wi. Ou konn sa paske w bò kote mwen bebe. Wi. Wi. Dat nou kanpe la, nou poko ka jwenn yon grenn kliyan. Mezanmi. Sezi bagay la. Hey! Kòman w ye? E pa fò sou mwen. Kounya la, sa k pase la? A tout ou wè m ap vini, w ap bo nèg lan? Sa vle di ou vin a nèg ou nan kay lan, pa vre? E, sa k gen nan sa? E! Tifi fidèl. Se ou menm sa lè manman m la w ap pran pòz ou pi diferan ke mwen an, pa vre? E ou menm vakabon, pa ouvè bouch ou pou pale. Kòman w ap pale avè l la? Kijan m ap pale avè l? E paske l pa gen respè, paske antanke yon pi piti ou konnen manman m pa la, ou pa ta sipoze mennen nèg la. Bon ou menm tifi sa, kòman w fè maledve konsa? E ou manman m w di m maledve a? Gade yon koze! Epi ou menm vakabon, ou pa tande pa gen granmoun la? Wè pitit, tifi sa ki rele Malia la, depi l vin parèt la, yo p ap wè nan nou non. Ou konnen se li menm ki sou twotwa a la. E vre wi Chris, depi l vin la, li pran tout ti kliyan nou wi. Papi! Ou p ap fonksyone? Enben oke, pa gen pwoblèm. Mezanmi! M sezi bagay sa. Epi depi Malia te kanpe la, trap de yo t ap gentan pran l. Mwen menm nan fòk m pa nan pale sa non. Si ou menm nan ou pral nan pale dou a Malia, mwen menm nan m ap voye l anlè wi, m pa nan kaka sa ansanm a Malia. Mwen tann m ap tann vin la pou m chiriji manzè. Paske sou ti kòb sa yo m fè tout afè m. Oh. Depi m maten m achte bèl ti rad mwen pou m vin kanpe la m pa jwenn yon grenn nèg vin sou mwen. E m anfòm. E Malia anfòm, li anfòm pase sa. Sezi bagay sa. Lè li vin nan baz la, l pran tout Mwen menm nan m pa konnen si w ap rete la, mwen menm fò m kòmanse mache pou m wè kòman bagay la ye. Shit. Mezanmi, sa n ap fè? Ann al fè yon ti kanpe toujou, n ap swiv. Ou rekonèt mwen, demwazèl? M pa t bezwen rekonèt ou. Ou pa rekonèt mwen m la avèk sè w lan w ap trete m de vakabon. Ou la ansanm avèk sè m nan, kisa w ap di? Mwen vin jwenn nou bouch nan bouch, pa vre? M te sipoze fè foto nou pou m bay manman m Sa w ye menm? esplikasyon. DCPJ ou ye? Of course, paske m pi gran. Tèt chaje. Bon gade eta w. Ou t ap pran pòz ou pa gen nèg. Antoulèka, m pa gen pil pale anpil pou m fè avè w, ou tande? Epi m regrèt m pa t fè foto nou tou de a, nan fason ke m te jwenn nou an. M ale. Vas-y ma chérie. M pa regrèt ou. Chérie. Bebe. Konsa sè w la maledve? Konsa l ye wi, m pa t eksplike w sa deja cheri but ekize wi. Sa pa anyen non cheri, m te di w m pa t ap vini deja e ou k te la ankò. Konsa w ale bebe? Ou gen nimewo telefòn mwen sou ou a rele m. Ou serye? Yo pa fèt konsa non. Tèt chaje. Ou wè Rachel la li menm l ap jwenn ansanm avè m, m ap antre pou li. Malia pa vin fè ti tèt kliyan m yo la. Mwen menm tou Samy. Mwen menm tou. Oh oh e sèl Malia k gen, e sèl li menm ki gen devan. Oh oh ala bagay. Mwen m pa nan tenten sa. M pa konnen si w ap ba l lèse pase mwen menm m p ap ba l lèse pase. Nou la nou poze wi. Nou poze. Nou poze. Oh gwo manman sa ou pa wè m pa fè makak ou menm nan. Depi m vin nan baz ou toujou ala mwen menm nan m tout di sa la pa gen kaka konsa non. Ay kaka sa wap jere nèg yo a nou chak ap pran yon nèg. Kòman m konn bon m pi anfòm pase. Aswè la. Kite l pale anpil non. Kite l pale anpil non. Nou tout vini pou menm aksyon. Ou pa ka chwazi pou wap pran yo sa. Non mwen e pa mwen k rive sou nèg yo non papa. E yo k rive sou mwen. Sa vle di m pi anfòm pa m konnen e kòb nou nap defann. Anben wap wè. Aswè a la mwen menm nan m pap soti blanch. Aswè a la m sou tout bagay mwen. Ou sou tout bagay, sa w pral fè gwo manman? Sa w pral fè? Mwen wè w gon soumoun w ap vann mwen depi lontan. M ap retire l pou nou tande. M ap retire l pou nou tande. Ou te panse gran manman sa pa ka pandje? Pa gen sa tande. Ka pandje, ka pandje tou wi.